vle welcome everybody nan seremoni an. Nan kad sa a, Madam Belair ap kòmanse pa lapriyè. Welcome, byenveni, welcome. Nou remèsye nou pou nou vin la jodi a. Chak fwa nou rankontre, nou vini ansanm, li toujou bon pou priye anvan nou fè nenpòt sa n ap fè, pou Bondye ba nou direksyon, paske se li menm ki ba nou direksyon, se li menm ki ba nou sante, se li menm ki ba nou ideas. Ou konprann? Paske se sa n ap chèche kounye a, n ap chèche ideas pou Ayiti, kijan nou ka fè Ayiti pi byen, men san nou pa gen direksyon Bondye, Ayiti p ap kote li sipoze pou ye. Okay, so we're gonna say a word of prayer, and we're gonna start. Oh, si nou ka mete ansanm, your hands together, please join. Paske se union, union that makes, ki bay fòs. Ou wè nou la aswè a, se union ki bay fòs, ansanm, tèt ansanm ki bay fòs. M toujou gade moun Spanish yo, m toujou renmen sa avèk yo menm, paske yo gen union. Yo gen, you know, sa, e pa anyen y ap fè, non. E pa anyen diferan y ap fè. Se fòs, se ansanm. Lè nou mete tèt nou ansanm, nou ka fè anything, nenpòt bagay. Lè nou pa mete tèt nou ansanm, nou p ap accomplish nothing. Pa gen yon moun ki ka fè li san yon lòt. Se mete tèt nou ansanm pou nou ka wè sa nou ka fè pou Ayiti, so n ap kòmanse. Si m di nan kreyòl avèk anglè, forgive me, ou konprann? Kreyòl la lou, so m ap try. Bondye, nou remèsye w jodi a, aswè a. Nou vle di w konsa, mèsi, ou te mennen tout moun ki vini la jodi a an lapè. Ou te mennen yo la san aksidan. Nou di w mèsi. Bondye beni yo paske yo vin la, yo pran tan yo nan schedule yo pou yo vini. Bondye, yo toujou di konsa, moun yo ki vle fè byen, yo toujou beni yo. Moun yo ki vle wè sa yo ka fè pou peyi yo, ou toujou beni yo. Papa nan syèl la, nou remèsye w anpil. Nou remèsye w pou sante. Nou remèsye w pou tout sa w ap fè pou fanmi nou, pou tout sa w ap fè pou nou. Papa, nou leve Ayiti nan men w. Se peyi w, se ou menm ki fè Ayiti. Ayiti nan men w. Nou konnen avèk ou menm Ayiti ap restore, will be restored. Nou remèsye w pou Abel, pou mete tout sa ansanm avèk tout moun yo, Gilbert, and tout moun yo ki mete men yo, moun ki depanse, moun ki mennen bagay, beni yo. Bondye, nou remèsye w, beni yo, Senyè. Senyè, nou mande w, pwen, ban nou direksyon, di nou sa pou di, ou konprann, ede nou nan tout sans, Bondye, paske nou konnen ou kapab, ou menm se papa nou. Mèsi w paske ke ou toujou, nou remèsye w, Senyè, pou tout sa w fè, pou tout sa w ap kontinye fè, o non de Jezi. Amen. E n ap kontinye avèk pwogram nan. N ap mande moun yo pou yo rete kanpe. Paske nou gen John Vanyan, ki soti an dirèk de Ayiti. Misye se yon atis angaje. N ap gen pou nou konnen misye bokou plis paske l gen pou l entèveni nan pwogram nan. An atandan, l ap mande nou pou nou ka chante ansanm im nasyonal peyi Dayiti. Chan.